Lè nou fin tande mesaj lan, s'il te plaît, s'il te plaît, oubyen silvouplè, ak sa w plis abitye a. Tande byen. Fè l rive nan zòrèy tout moun ki gen nan mond lan. Depi se kontak ke w genyen, voye l nan tout. Yè te ki jou? Se te dimanch. Samdi swa nan 3 zè nan maten. Bondye vin pale avè m. Li di m, Jòb, m ap ba w mesaj sa a pou w bay Izo pou mwen. Tande byen. Bondye di m, Jòb, m ap ba w mesaj sa a pou w bay Izo pou mwen. Di l pou mwen, se mwen k te chwazi l pou m kale nasyon an, se mwen k te chwazi l pou m fè l imilye tout mesye ki di yo se te gwo zotobre, gwo otorite nan nasyon an. Di l se mwen ki te ba l lòd pou fè tout lòt nasyon mal wè Ayisyen. Di Izo pou mwen, lè a rive. Di Izo pou mwen Jòb, lè a rive pou l remèt tout zam ki nan men l yo, pou l depoze zam, pou l rele tout baz yo pou yo depoze zam, pou yo remèt zam. Li di, di l pou mwen, si l fè sa, m gon bagay m ap fè pou li. Men l pa di m ki bagay. Tande byen wi. Li di, di Izo pou mwen, si l depoze zam yo, l remèt zam, gon bagay m ap fè pou li. Men l pa di m kisa. Men l di m, si l pa depoze zam, lè a rive, m ap livre l, l ap mouri. Mesaj la adrese avèk Izo dirèk. Izo, ou gon sèl bagay kounye a pou w fè kounye a. Ou pa bezwen ap itilize TikTok 2, 3, 4 fwa pa jou ankò, paske misyon w fini kounye a. Sa k ka fè misyon w pwolonje se tande sa Bondye ki kreye syèl yo ak tè a di. Men apre sa, ou pa aksepte, Bondye ap pase menm avèk yon timoun ki pa gen lespri l ap touye w. Ou wè m pa menm di w polis bagay sesi. Sa vle di lè w dezobeyi Bondye, ou mache ou mache pye atè sou seramik, menm si l pwòp, w ap sot tonbe. Paske depi w anba kontravansyon, se Bondye k met men sou ou, pa gen anyen w ka fè ki bon nan lavi ankò. Amèn legliz. Donk Izo, m ta renmen, m ta renmen wè w ap viv. M ta renmen wè w devni yon predikatè pou w ap mache preche levanjil. E depi w wè se Bondye k di li gon bagay l ap fè pou ou, Bondye gen plan sou lavi Izo. Men si w dezobeyi, ou tou F I N I. Alò mes bien-aimés, se mesaj sa a Bondye te ban mwen pou Izo. Lè nou fin tande mesaj lan, silteplè, silteplè, oubyen silvouplè, ak sa w plis abitye a. Tande byen. Fè l rive nan zòrèy tout moun ki gen nan mond lan. Depi se kontak ke w genyen, voye l nan tout. Yè te ki jou? Se te dimanch. Samdi swa nan 3 zè nan maten. Bondye vin pale avè m. Li di m, Jòb, m ap ba w mesaj sa a pou w bay Izo pou mwen. Tande byen. Bondye di m, Jòb, m ap ba w mesaj sa a pou w bay Izo pou mwen. Di l pou mwen, se mwen k te chwazi l pou m kale nasyon an, se mwen k te chwazi l pou m fè l imilye tout mesye ki di yo se te gwo zotobre, gwo otorite nan nasyon an. Di l se mwen ki te ba l lòd pou fè tout lòt nasyon mal wè Ayisyen. Di Izo pou mwen, lè a rive. Di Izo pou mwen Jòb, lè a rive pou l remèt tout zam ki nan men l yo, pou l depoze zam, pou l rele tout baz yo pou yo depoze zam, pou yo remèt zam. Li di, di l pou mwen, si l fè sa, m gon bagay m ap fè pou li. Men l pa di m ki bagay. Tande byen wi. Li di, di Izo pou mwen, si l depoze zam yo, l remèt zam, gon bagay m ap fè pou li, men l pa di m kisa. Men l di m, si l pa depoze zam, lè a rive, m ap livre l, l ap mouri. Mesaj la adrese avèk Izo dirèk. Izo, ou gon sèl bagay kounye a pou fè kounye a. Ou pa bezwen ap itilize TikTok 2, 3, 4 fwa pa jou ankò, paske misyon w fini kounye a. Sa k ka fè misyon w pwolonje se tande sa Bondye ki kreye syèl yo ak tè a di. Men apre sa, ou pa asèpte, Bondye ap pase menm avèk yon timoun ki pa gen lespri l ap touye w. Ou wè m pa menm di w polis bagay sesi. Sa vle di lè w dezobeyi Bondye, ou mache ou mache pye atè sou seramik, menm si l pwòp, w ap sot tonbe. Paske depi w anba kontravansyon, se Bondye k met men sou ou, pa gen anyen w ka fè ki bon nan lavi ankò. Amèn legliz. Donk Izo, m ta renmen, m ta renmen wè w ap viv. M ta renmen wè w devni yon predikatè pou w ap mache preche levanjil. E depi w wè se Bondye k di li gon bagay l ap fè pou ou, Bondye gen plan sou lavi Izo. Men si ou dezobeyi, ou tou F I N I. Alò mes bien-aimés, se mesaj sa a Bondye te ban mwen pou Izo.